Lady m ba l non. A yo rele w ap fè kaka bagay, tout jounen w ap mache nan lari fè pye w blanch, y ap rele w ap fè makak. Ou pa anyen w ap ouvè kò w la, sa k gen la menm? Hey, sa pou w fè m? E mwen k fè madanm ou pa reprezantab? E mwen k fè madanm ou ap mache grennen pitit tankou ti kochon? Sa pou w fè m papa debri? Wi, sa w di a m byen kontan wi. Ou di m madanm mwen gon bann pitit, se pa vre? Men ou menm valè kout bwa w pran, si w t ap kontwole pitit ou t ap fè, ou t ap nan 150, se pa vre? Lòt jou vakabon frekan. Pou di e nèg sa gentan vin la yè m di l m ap tann li vre men granm maten sa. Antre! Onè! Bon w gentan frape m di w rantre w ap onè, w ap met may. Bonswa. Kòman w ye Bèna? Mwen anfòm e ou menm? Mwen byen, ban m pran chèz pou ou, pran ti kanpe tann mwen la, m pral pran chèz pou ou. Ok, pa gen pwoblèm. Mete w chita nan kwizin paske w konnen manje m t ap fè. Chita. Sa k ap fèt? Mwen la isi. Anvan m chita ban m retire ti manje pou ou. M pa vle, m pa vle, m pa vle manje. Ou pa manje poukisa? Non, manje pa enterese m. Sa di m la? Sa ki enterese w la menm? Ou konn jodi a la, se sèl avè w m te renmen pou m konnen. Ou pa bezwen ale ni de ni twa lòt kote. Kote Sacha pelouke li a? Li pa lòt, li pa de, li pa kat, li pa senk. On sèl li ye. Referans lan se Sacha pelouke li a. Li chita kò l nan Santiago de Chile. E la w pral jwenn li. Cheri se ou m ap tann pou vin fè cheve w bèl. Aha, MC k di l. Ok, m ap tann nou tout. De koulè, twa koulè pa fè n pè.